Mwen, m te fè 2 zan m ap etidye yon nèg. Pa kouri lage nou nan bra yon nèg jis paske nou sèl. M te gen yon ti pitit m ap pouse nan yon stroller. M pa t gen mari. M te konn fè prèske 4 djòb. M te konn dòmi leve nan travay, se babysit ki te konn gade pitit lan pou mwen. Se lè m vin kontre a Yves, m tèlman te mèg, epi li fè m, e Yves ki fè m pa travay, li fè m kite tout djòb mwen nèt epi l fè m chita, l di w travay twò di, chita mwen menm mwen vle pran swen w. Thank you my love. Tande byen wi peyi a. M te gon parese nan menm ki pa t itil m on mèd met jenou m atè. M di Bondye ban m on moun k ap ban m on ti repo lè m fatige pou m kouche pou m dòmi, pou m wonfle, m konnen li gen kontwòl tout bagay pou mwen. E pa on nèg k ap pase, k ap bwè devan m avèk vè kleren l nan men l k ap di m ou oke, ou anfòm, tout bagay oke, epi l pa konn sa m ap regle. And to my family on this table, you girls are my family. Iland, you are my fucking family. Alioni, you are my family. No, those people, those people, those people. You guys will never know kòman m renmen nou, kòman m pa ta janm renmen pèdi nou. Kòman nou vle di yon pakèt bagay pou mwen, kòman nou leve m, kòman nou ede m, nou ede m nan biznis mwen, nou ede m nan tout bagay, kòman nou ede m grandi. I look up to you guys. Mwen renmen nou anpil. Nou vle di anpil bagay pou mwen. Naomi, kòman w fè chita jis la? Mennen chèz la la. I love you guys. Naomi Clairvoyant, m sonje. Mwen sonje lè m t ap fè premye ti biznis lipstick mwen, li kraze. Naomi ki te rele m, li di m Blondedy, al fout fè biznis pa w. E nan Western Union m prale kounye an la m al voye kòb pou achte lipstick yo. M di Nao kòman m pral fè fè l? Li di m w ap fè l, bon w te fè l deja, w ap fè l. Li voye lajan ban mwen pou m al achte lipstick pou m vann pou kont kò pa m. Jounen jodi an, m gen kòb pa m. Naomi, 500 dola sa w te voye ban mwen an, Bondye tèlman miltipliye l, li miltipliye l, li miltipliye l, li miltipliye l, li miltipliye l. Ou p ap janm konn konbyen fwa Bondye miltipliye l. So m di nou mèsi, Madan Alan, m p ap janm fin di w mèsi tout sa w fè pou mwen. Madanm sa a konn soti jis Boston pou l vin ban m 50 dola nan food stamp li pou m bay pitit mwen manje. Li pran bis 4 èdtan l sot Boston pou l vin achte manje pou mwen sou kat food stamp pou l ban m 50. Li gen 100, 140 konbyen li pote 50 ban mwen chak mwa ladan l pou timoun pa m yo. Li M dòmi nan salon madanm sa, m dòmi atè nan salon lakay li. Se pa san ki fè moun fanmi w, se pa san ki fè moun nan vi w. Pa gade yon moun, se menm san pou l gen nan venn ou avè w pou di moun sa se fanmi w. Respekte moun ki fè sakrifis pou ou. Respekte moun ki renmen w. Respekte moun ki soti lwen avè w. Tout fanmi goumen. Zanmi, frè, sè goumen. Jis pa janm bliye kote w soti ak moun sa a, peryòd. Sa se sè m, m di l sa m vle, lè m vle, jan m vle. Li di m sa l vle, lè l vle, jan l vle. Nou rakwoche telefòn nan, bitch, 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 n ale. Aprè 2 zèdtan m rele l, m di, Ey, gon kliyan k sot rele m la, m tande l pa t jwenn package la. Pa fout okipe l, kòman fè l pa jwenn package la? Bon, nou te voye l ale. Epi nou tou pale ankò, nou byen ankò, nou pa gen pwoblèm. Nou respekte lanmou sa ki nan nou menm nan. Jan nou ye prèske konbyen, 20 konbyen tan depi m konnen l, nou toujou menm jan. Mèsi anpil sè m, m renmen w anpil. E m p ap janm sispann di w jan m renmen w. E m p ap janm sispann di w mèsi pou tout sa ke w fè pou mwen e m konnen ou p ap janm sispann fè yo, w ap kontinye fè yo. I love you. Bon, kiyès pou m di mèsi ankò? Muriel, pitit fi mwen. Bondye voye w nan bagay la ta, Muriel, men w vini kanmenm. Ha, ou vin nan bagay la ta wi, Muriel, ou pa vin bonè. Muriel, se li menm ki dekore la, se li ki fè tout bagay, se li ki dekore fèt Veronica. So, ou fè yon trè bèl travay, Muriel, m renmen travay ou, e ou pa travay pou lajan. Se pa lajan k fè w fè sa w ap fè a, ou fè l ak kè w, ak nanm ou, e se sa k ap fè w reyisi ladan l tou. Ou pa ka pèdi, Muriel. You can only win. When you do it with your heart, with love, you are a winner. You already rich with no money. Just wait for it. Keep working. Focus. It will come. And I promise you, I'll be there to cheer you up when it comes. Okay? Thank you. Guy Wewe Radio.